Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Depi lè m wè yo te lanse pwogram Biden sa a, depi lè m wè alò Ayisyen te kapab ale nan peyi Etazini avèk yon senp aplikasyon yon moun fè pou ou, m te deja wè yo vann jaden an ak tout sa k ladan l, si l gen bèt, si l gen pyebwa, yo vann li ak tout sa k ladan l. E jounen jodi a la, sa k ap pase nan Sodo a, se yon teyorèm evidan ki moutre nou ke le pays est vendu. M pral eksplike nou byen e nou pral konprann. Ban m di nou. Men jist avan nou rete nan domèn enfòmasyon an. Batay la kòmanse, lapolis kanpe pou l goumen ak nèg yo, nèg la kou bò kote lapolis, vin rive yon kote, lapolis kouri. Men videyo wi. Kaka voye. Antre fèmen baryè a, antre! Antre fèmen baryè a, antre! Nou lage pou kouri menm! Yo pran nèg, yo gen pran nèg. Mezanmi! Wouyy! Mesye, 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 m pa fè vil la konfyans sa menm. Pa ka voye. Mezanmi, Sodo mouri. Nou wè kòman lapolis ap bay vag. Nèg yo gen bagay nan men yo, lapolis kouri. Lapolis bay vag nan batay la. Kounye a, nèg la koup yo, yo menm tou, yo oblije repliye. Kounye a la a, nèg yo antre nan komin Sodo, gen nèg ki moute sou tèt paryaj pa m nan, nèg yo ap kale kò yo, nèg yo pran anpil kote la nan Sodo. E gen enfòmasyon ki t ap sikile, kòmkwa nèg yo gentan nan zòn Noyo, sa vle di nèg yo anvi al pote boure sou Mirebalais. Oke, enfòmasyon sa a l poko konfirmativ, men wè dosye Mibalè a l nan tèt nèg yo. E se yon pwojè nèg yo vle egzekite. Kounye a la a, men sa pou nou konprann. Ban m rete nan enfòmasyon toujou. On m'a fait croire ke gen yon polisye ki ta pèdi lavi l. E gen plizyè moun ki deja tonbe. Sa t ap pati sou yon dezyèm seyans de massacre. Se pa vre. Paske nèg sa yo ki anlize yo totalman nan ideyoloji mòtifè la, nou konnen pou ki sa yo la. Yo la pou touye. E tout sa k ap bouje, y ap tire sou ou. Brèf, kounye a, mezanmi, an nou di tèt nou, si peyi a pa vann, Kòman yon gwoup dòm ame yo pote boure yon kote yon premyè fwa? Gen anpil moun ki pale ki di nèg y ap tounen ankò e nèg yo di y ap tounen. Anpil jounalis tankou mwen menm yo konsa fè emisyon pou di ke nèg yo ap tounen. Bon mezanmi kounye a ban m di nou yon bagay. Direksyon départementale du centre de la police est-ce qu'elle n'a pas été touchée? Est-ce que la police pa t touche? Est-ce que le commandant en chef de la PNH li pa t touche pa kestyon sila? Est-ce que Ariel Henry ki se chèf CSPN nan, Conseil supérieur police nationale, li pa t touche pa kestyon sa? Wi, tout moun te touche, men tout moun fè la soudorèy. Nèg yo vini ankò, yo fè règ lòbèy yo. E nou pa konnen si yo ap rete pou konbyen tan. Sa se dezyèm bagay. Lapolis kanpe l kòmanse batay. Lapolis bay vag. Ban m voye yon mesaj. Kòmsi moun sa yo k te konnen an, yo pa konn kisa pou yo te fè pou te kapab anpeche nèg yo fè yon lòt pote boure sou Sodo? Èske yo pa t konnen? Dezyèm bagay mezanmi, si lapolis ap batay, lapolis bay vag nan batay la, lapolis ale. Kisa sa vle di mesye? Kounya la frè m yo polisye ayisyen parèy mwen yo, ban m di nou yon bagay, si nou pa ka kriye nou pa oblije fè lèd. A ben wi, paske ann di tèt nou ke lapolis ap batay, lapolis kite batay epi nèg yo pran zòn yo. E si nèg yo vle rete nan zòn yo, y ap rete nan zòn yo. Sa vle di lapolis p ap kapab vin deloje yo ankò. Nou pran nan yon konplo. Nou pran nan yon konplo. E m pa ka di nou pèp la pou nou aranje kò nou kote bandi yo paske yo ba nou yoyo kana. Yo ba nou tap sou do men yo pran nou nan panzou. Ou pa konprann non. Yo di nou bagay nou kwè epi nou pote boure ba w. Nou twonpe. Kounye a kisa pou nou fè? Wi. Nou gon sitiyasyon anfas. Fòk nou poze kesyon pou n di kisa pou nou fè. Bagay la grav. Bagay la grav. Pandan sitiyasyon sa fò m di nou ke menm lè gen anpil kouri nan Mirbalè, men Mirbalè tou li mobilize. Majistra Mirbalè a ki se Lochard Laguerre, li te bay nou ti entèvyou sa, ann tande pozisyon l pa rapò ak kestyon sila. Majistra Lochard Laguerre ou avèk nou sou liy nan la, gen yon sitiyasyon kawotik o nivo de Sodo, 2 enkirsyon nèg ame Titanyen ak Kanaran, e kounya la m ta kapab di se kouri ki genyen nan vil Mirbalè, ou menm ou se majistra vil la, kòman ou ap jere presyon sa? Bon, ou konnen nou menm, nou pa pare pou jan de bagay sa yo, piske, alò m pwofite salye tout oditè, oditris radyo a, mwen, nou pa pare pou jan de bagay sa yo k ap fèt la, kòm etan done direktè Elbe la, l konn tout sa k ap fèt yo nèt, e minis Ariel la, li konn tout sa k ap fèt yo, paske pa gen anyen nèg y ap fè yo fè l an kachèt, nèg y ap atake de moun de men balan ki pa gen anyen a wè avè yo, pa gen pyès pwoblèm avè yo, donk sitiyasyon sa yo sitiyasyon leta. Donk m pa konnen si nèg yo te byen planifye avèk leta pou sa k ap rive la pou l rive paske nèg yo deja ap kite Sodo pou yo antre Mirbalè. Donk sa vle di tout moun ap ranje kò yo Mibalè swa pou yo mouri epi yon fwa pou peyi a bon. Menas la li deja pezant sou vil Mirbalè. M wè gon pòs la ki ap sikile atravè lè rezo sosyo dizan ke tout nèg ki gen zam nan men yo ki ka defann vil Mirbalè File zam yo se sa l ye. Non m pa vle di sa mwen menm paske m konnen se direktè Elbe sèlman ki ka di sa avèk Ariel ki ka deklare mwen m pa ka m pa ko wè pòs la tou m pa ka pale konsa epi komisè polis la omwen m pa konn si l t al nan radyo di sa men sof ke nou la n ap swiv epi nou de men balan n ap tann lanmò nou. Bagay la vrèman konplike, se strès, se anpil kouri o nivo de Mirbalè. Nou pat konn viv sitiyasyon sa e jounen jodi a sitiyasyon an li prezante e m ta kapab di se le chòk kanmenm majistra. Wi paske depi lotrejou misye yo te anonse y ap vini Sodo. Yo vini efektivman, yo touye moun, yo fè tout afè yo vire ale. Epi yo pran randevou pou jodi a, yo di y ap tounen epi se menm bagay la. E kounye a ki wout y ap chache se pou yo vin pran tèritwa Mibalè. Yo deja gen tèritwa Sodo a, kounye a se tèritwa Mibalè y ap chache genyen nan men yo. Epi pou yo pran peyi a, epi Ariel e tout nèg annik remèt nèg yo palè nasyonal pou yo wè si peyi a ta mache paske yo pa kapab yo menm. Èske kèlke pa gen yon feblès de la pa de otorite yo, moun k ap gide nou yo, menm si kèlke pa gen de moun ki ap fè de zefò, men efò sa a li nwaye paske efò a li minim? Bon, mwen m pa konnen, m pa konnen ki efò k ap fèt. Tout efò k ap fèt la se popilasyon an k ap ki kanpe k ap gade syèl la, k ap gade tè a. Donk m pa konn ki efò paske mwen menm m pa t pare pou lagè, mwen se mè, m pa pare pou lagè paske m pa konnen m nan gè avèk pèsonn moun, m ap dirije yon komin, tankou maten depi m maten m ap eseye travay lakay mwen pou m wè kòman m ka anbeli komin mwen malgre tou. Epi kounye a se sa k ap rive vin jwenn mwen. Si l vin jwenn mwen se paske Leta Pòtoprens sa k la a pa kapab, mwen menm mande pou nèg sa yo remèt nèg yo palè nasyonal, remèt yo direksyon jeneral lapolis la pou nèg yo jere peyi a pou nou. Bon yo pa kapab vre. Men kounye a la gen polisye yo di tonbe Sodo. Polisye ap repliye. Enben si y ap repliye la, mwen m pa wè rezon pou nèg yo rete Pòtoprens, kenbe tèt palè nasyonal. Yo pa remèt nèg yo peyi a pou peyi a mache. Se vre majistra a li menm li di l ap rete lè bra kwaze men si sitiyasyon an prezante vrèman vre èske majistra a li ap rete lè bra kwaze pou kite Mirbalè tonbe? M ap rete sou kont komisè Ronald ki se komisè awondisman, ki gen Sodo, ki gen Mirbalè, ki gen Boukan Kare sou kont li. M ap rete sou kont li, paske se li ki pou degaje l pou ban m sekirite. Si Sodo tonbe, Mirbalè tonbe, sa vle di se tout Ayiti ki ap tonbe anba men bandi. Bon, se depatman Sant ki te rete, ale tout peyi a te deja nan men nèg yo deja. E nèg yo fè prèv se yo ki ka dirije peyi a, ou wè y ap mache la, yo anonse y ap vini. Lontan m sonje lè m te piti, lè Jean Claude Duvalier ap vini, e nan Mirbalè gen gwo dispozitif sekirite ki pran pou akeyi prezidan, men kounye a la, pandan nèg y ap vin la, minis Ariel pa ka di m l ap vin Mibalè la kounye a. Donk sa vle di ou ka konprann, donk nèg yo fè prèv de kapasite, feblès yo, pou yo remèt. Mwen menm m pi dakò pou nèg yo remèt ekip nèg yo peyi a pou yo dirije paske yo pa kapab. Non men kèlke pa tou majistra, la m santi gon ti pwoblèm, gon kontradiksyon paske si nèg yo se peyi a yo vle pran, ke yo fon jan pou yo pran peyi a, yo konn kisa pou yo fè men le fèt de masakre yn popilasyon ki pa nan anyen avèk ou, m panse ke la son ideyoloji mòtifè ki mal mete an aplikasyon. A men se leta yo mete an defi, se premye minis Ariel yo mete an defi pou di l li pa kapab. Se yon siyal yo voye bay nèg yo. Se yon siyal yo voye bay direktè Elbe pou di w pa ka nan tèt polis la. Se sa yo vle montre yo. Se sa mwen m pi konprann. Menm si m tonbe kounye a la yo vin masakre m la tout fanmi m, mwen menm m ap annik mouri m ap di lanmò sa sou kont Ariel, sou kont Elbe. Se sa m k ap toujou di. Paske mwen menm, se yon majistra m ye mwen menm, m pa gen, m pa lapolis. M gon popilasyon m ap jere. Donk si m an danje se lapolis pou m rele. Eske lapolis ka kanpe devan nèg sa yo? Eske nèg yo pa konnen efektivman nèg yo a zam yo di ap antre Mirbalè, eske yo pa t konnen? Yo konnen trè byen ke yo fè sa pou yo fè. Si nou serye majistra, èske w panse daprè ou menm leta li, m ta kapab di fè prèv de mank de kapasite pou l batay avèk nèg ame yo, sinon se ta yon konplisite oubyen yon sòt de pasivite ou kwa? Yon konplisite. M pa ka di pasivite. Imajine w, peyi a gen Leta ladan l, li gen Doktè Ariel nan tèt li. Se sa m vle w konprann, se li ki nan baryè peyi a, se li k ap fè e defè. Donk se yon konplisite kanmenm. Paske, tout, gade, tout mond lan konnen nèg yo t ap vin Sodo jodi an. Kounye a y ap pran direksyon Mibalè, tout moun ki nan Leta konnen. Bon, Leta gen blende Pòtoprens, li gen machin, li gen tout bagay ki ka pèmèt yo deplase. Donk yo ta sipoze fè yon bagay pou sove. Nou se Ayisyen, nou nan pwòp peyi nou. N ap viv nan peyi nou. Gen grangou, gen lavi chè, gen pa ka travay, gen tout yon seri de pwoblèm, lekòl gang yo ap maltrete nou, nou di oke pa gen pwoblèm. Labank ap malmennen nou, nou di oke pa gen pwoblèm n ap viv. Nou aksepte yon reyalite. Men, ensekirite a ki genyen dèyè l, kidnaping, asasina, pote boure nan zòn, mete moun deyò, boule kay moun, sa nou pa ka viv avèk li. Nou oblije di non nou pa ka viv avèk li. E ban m di nou yon bagay, tout moun sa yo ki konplis nan vann Ayiti, m sèlman swete nou pa mouri. M sèlman swete ke N ap viv pandan tout etènite nou. Menm lè nou fè yon milyon sou do peyi sa nou vann nan, men n ap viv pandan tout tan nou lamò p ap egziste pou nou. A tout bandi sa yo k ap mete dlo nan je popilasyon an, k ap kraze brize, m espere ke n ap viv pou tout etènite nou. N ap renye pou tout etènite nou. Ban m di nou yon bagay. Konbyen fwa m di nou m p ap kite Ayiti? M di nou m p ap kite Ayiti deja. Men, nou fè m rive nan yon sitiyasyon pou m poze tèt mwen kesyon, pou m di m ta dekouraje oubyen m foure tèt mwen nan yon tou pi fon. Wi, se sa, paske ban m di nou yon bagay, mezanmi. Nou bay pwogram Biden. Anpil moun ale. Men gen yon pakèt ki pa gen posibilite pou yo ale. Gen yon pakèt ki rete an veritab defansè, yo di yo p ap kite peyi yo. Men mezanmi, se yon koutwazi. Lè w di m pou m al lakay ou, m ka deside pa al lakay ou. Lè w di m vin manje avè w, m ka deside m di m p ap manje avè w. Epi, par le fait ke m pa deside, kounye a w pase par la fòs, ou boule kay mwen. Ou kidnape pitit mwen. Ou kidnape manman m. Ou kidnape papa m, ou di m fò m kite. Wi, kounye a la, ou fè yon pakèt kondisyon reyini pou di m pou m kite. Moun Mibalè. Kòm Sodo deja tonbe, moun Sodo, nou mèt fè kò ak moun Mibalè. Moun Mibalè, degaje nou, fè sa nou kapab. Menm lè w wè majistra a di l ap kwaze bra l pou l kite moun vin touye yo, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Men, kite m di nou mesye, nou mechan. Nou mechan anpil! Se sa k fè, lè yon bandi pale, Li pale de reyalite a, li rive sou mwen. Paske m se youn nan moun ki toujou ap tann pou bagay yo ta chanje nan peyi a. Men mesye, nou blofe nou, nou ba nyoyo kana. Nou pran pèp la nan panzou, paske ban m di nou yon bagay. E ou wè kounye a la, ou wè sa k ap fèt la la, se kòmsi n ap fè yon travay pou Ariel Henry. Kòman w ta fè konprann mesye, yon premye minis pati, nou di n ap bloke peyi pou premye minis. Peyi, nou bloke peyi, dimanch. Sou pretèks ke premye minis la ap vini. Lapolis parèt li debloke lari. Lendi, premye minis vini, li vini nan ayewopò, li fè deklarasyon, o pwen ke gen de moun ki vini a pankat nan men yo. Moun yo di viv premye minis Ariel Henry, bon bagay. E, pandan premye minis ap pale, pandan l bò e nan ayewopò Toussaint Louverture, nou pa fè fiksasyon sou li, men nou pito fè fiksasyon sou ti pèp sa ki pat manje pwa kap bay lapire. Nou mechan anpil mesye, nou mechan wi, nou mechan anpil. Poukisa jounen jodi a la pandan nou fè feso a, nou fè kowalisyon an, nou pa leve yon bon maten pou n di direksyon palè nasyonal, direksyon laprimati. Kounye a la, èske yon moun pap poze tèt li kesyon pou n di se travay Ariel Henry nap fè? Paske nou di ke se Ariel ki pwoblèm nan. Nou bloke, nou pral pran lari. Nou pral bay Ariel bwa kale. Ariel vini, l ap ouvè kò l nan peyi l san pwoblèm. Ariel fè bèl diskou devan l'ONU, ebyen pèp la vini l ap ret tann li avèk pankat. Hein? Mezanmi, nou pa wè bagay la twò kriyèl devan je nou? Hein? M pa nan mare ren an non. Sèl sa m di nou mesye, m p ap mouri ajenou. M ta pito mache a zam mwen sou mwen. Si yon nèg kanpe m ou pral fizye m, m ap fizye tèt mwen avan. Paske m ap mouri sou sòl peyi m. Men mesye kite m di nou yon bagay chak jou m ap pale dèyè mikwo sa a. Anpil moun di se jape m ap jape. Anpil moun di se bandi m ye. Men mesye nou mechan. M aksepte etikèt bandi a. M aksepte pou yon nèg di m ap travay pou Izo. M aksepte pou yo di m ap travay pou Babekyou. M aksepte l. Paske m kapab fè yon ti kal fwa nan sa n ap di. Men jounen jodi a la mesye sa n ap fè yo, yo pwouve le kontrè. Pa gen ankenn moun ki pral fè konfyans nan sa nou di. Kounye a la, nou pa bezwen di ankenn bagay ankò, se aji. Fè yon bagay pou pèp la kapab di, a oke, nèg yo te nan bon wout. Antouka m pa wè sa m ka di ankò, men mesye, bagay yo grav nan peyi Dayiti. Toi qui sors à peine de l'enfance, romps les chaînes de la violence pour que ton existence retrouve son sens. Non à la violence. Quand dans un